Ok, bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan ti videyo sa, nou pral montre w dirèkteman kòman ou kapab fè rechèch sou telefòn ou, tankou ou te sou òdinatè w. Ok, finalman, n ap bezwen Google Chrome. Si Google Chrome nou pa update, nou pral update li ansanm. Nou prale sou Play Store, nou ouvè Play Store. N ap ekri Chrome. C R, n ale C H R O M E, Chrome. Ok, nou wè l parèt la, nou klike sou update. N ap pran yon ti tan pou nou tann li update. Ou menm ki fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne epi like paj la, jis pou ka notifye de tout nouvèl konteni ke n ap lage yo, sètadi pou w pa rate youn nan videyo ke n ap poste sou chanèl sa. E m panse vitès entènèt lan byen rapid, sa p ap pran tan pou ke li update. E finalman, byen rapid n ap update Google Chrome nan ansanm avè w. E nou gen lòt ti trik ke nou pral fè ansanm avè w. Ok, n ap pran ti pasyans, tout chematizasyon sa yo se jis pou nou ka pran yon ti pasyans. Pou nou tann Google Chrome nan li fin update. Ok, n ap pran yon ti pasyans. Finalman, nou wè li preske fin update. N ap tann li fin update. Epi byen rapid, n ap fè sa. N ap pran yon ti tan tou piti. Ok. Li fin update. Lè l fin update, epi l ap enstale package li download sou update la. Lè l fin enstale package la, epi n ap wè l parèt byen nòmal. Finalman, kounye a la, men sa n ap fè, nou prale dirèkteman sou Google Chrome, nou pral ouvè Google Chrome nan. Ann ale. Nou chèche Chrome. N ap chèche Google Chrome. Ok, nou jwenn li la, nou klike sou Google Chrome. Nou ouvri aplikasyon Google Chrome nan. Lè nou ouvri l, nou wè jan li parèt ba rechèch lan. Kounye a la, nou prale, nou pral klike sou, nou wè sa se piblisite ki sou li yo. M ap verifye ba nou la, nou wè jan piblisite yo parèt. Ok, kounye a nou prale anlè a nan 3 pwen, w pral gen 3 pwen li ba kote a, sou kote dwat, pa anwo. N ap monte, n ap monte. N ap desann piblisite yo, nou monte. Ok, nou klike sou 3 pwen an, nou pral anba, ban m montre nou sa. Nou wè li sa la, desktop site. Nou wè kote ki ekri desktop site la. N ap klike sou desktop site la, nou wè l koche. Depi nou wè l koche an, se ke desktop site la, li prè kounye a pou telefòn nan fè rechèch la tankou nou te sou òdinatè nou. N ap ekri Wabato. Ban m ekri Wabato le scientisme. Ok, m fè rechèch avè l, n ap wè. Nou wè jan rechèch lan parèt, se tankou mwen te sou konpitè mwen. Finalman, n ap gade rechèch lan, n ap apwofondi rechèch lan. Nou ka ouvri kont nèg ladan l. Mwen zoume l pou ke nou kapab wè pi byen sa m vle di nou an, nou wè. Nou konnen se nan desktop vèsyon an ki gen tout chematizasyon sa yo. Pou telefòn, pa genyen l. E nan fason ke n ap wè li ouvri paj lan, sou telefòn, li pa konn ouvri paj yo konsa, se sou òdinatè paj yo konn ouvri konsa, se tankou nou te sou òdinatè nou la. Sa nou jwenn kòm rezilta sou òdinatè a, se li n ap jwenn la osi kòm rezilta. E finalman, n ap avanse toujou. Nou ka al fè lòt rechèch toujou. N ap ekri ankò Wabato, tou senp, nou wè l koche la. Nou wè li, li koche la toujou. Fòk nou gade avan n al fè rechèch, fòk nou gade èske li toujou rete koche. Ok. Nou ka ekri YouTube Studio. Si n ap fè rechèch, nou ka ekri YouTube Studio. Mwen prale ekri YouTube Studio talè. Nou wè sa se Maps lan mwen lokalize la. Mwen ekri Wabato epi m ale nan Maps, m al lokalize ki kote, ki biznis oubyen lekòl sa oubyen moun sa li sitiye avèk aktivite ke l ap antreprann lan. Ok. Mwen ouvri Maps lan la byen, m ap sòti. M sòti pou m ka al fè yon lòt rechèch ankò pou m ka montre nou. Sa k fè mwen montre nou sa, videyo sa li fèt plis pou elèv k ap swiv kou m gen m ap fè sou WhatsApp lan. Sa vle di ke lè ke ou bezwen vèsyon desktop lan, ou ka di ke m pa gen laptop, m pa ka al swiv kou an, men mwen kreye videyo sa jis menm lè w pa gen laptop pou ke ou kapab ale nan vèsyon studio YouTube la. Se pou sa mwen kreye vèsyon, mwen kreye videyo sa ki pale de vèsyon YouTube Studio a. Ok. M panse tout elèv klè kounye a, lè ke nou wè m fè yon bagay sou laptop mwen, n ap kapab fè l apati de telefòn nou osi. Kounye a, m ap sòti. Mwen pa pran twòp tan ak sa, mwen klike sou YouTube. Nou wè lè ke m ouvri pati YouTube la, nou wè jan l ban mwen kounye a la, li lage m sou chanèl YouTube mwen an. M ap sòti. Mwen ekri YouTube Studio. Lè m ekri YouTube Studio, m klike. Nou pral wè youtubestudio.com, m klike sou li. Lè m klike sou li, n ap wè anba a la, li di Continue to Studio version. M klike sou li pito, m pa itilize app lan anlè a pou m ta di Use apps, m pa itilize app lan. Lè m klike anba a la, nou pral wè sa l di m. Nou wè, ok. Ban m retire notifikasyon sa, ok. Nou wè pati l ban m la, se pati studio an. Si ke mwen menm m ta vle wè kantite watch time ke m gen, se apati de sa ke m ka pwofite wè watch time ke m fè osi. E m ka pwofite wè kantite abòne ke m fè tou la. Ok, mwen klike sou yon lòt chanèl. Mwen fè switch account sou yon lòt chanèl. Kounye a la nou pral wè, menm lè nou wè l bay YouTube la, pa pè l p ap monte sou YouTube APK, l ap remonte sou vèsyon desktop la ankò. Nou wè, m pa chwazi use apps lan non, m chwazi continue to studio. Ok, m pral klike sou sin monetizasyon an, li ouvri pati sa. Se de kondisyon pou fè lajan sou YouTube, se 1000 abòne epi 4000 heure watch time. Sa se pou w ka verifye tou kantite watch time ke ou genyen. Ban m zoome l pou nou. Nou wè Grow with YouTube, se grandir avec YouTube. Oubyen nou ka di se l'expansion avec YouTube. Se prenez l'expansion. Quand on dit prenez l'expansion, c'est-à-dire grandir avec YouTube. Kounye a la, si yon moun ta gen bezwen plis enfo de mwen menm oubyen de videyo sa ke w ap gade a, ou prale sou YouTube, w ap ekri Degatech, DEGATECH, Degatech TV. Epi l ap dirèk mete w sou chanèl mwen an. Nou wè li mete w dirèk dirèk sou chanèl mwen an. Kounye a la, sa se videyo m. Sa se espas kominote an. Ou ta renmen mete yon piblisite sou chanèl lan nan espas sa la, kote w wè kominote an. W ap kontakte nou, n ap kapab mete piblisite w sou chanèl la nan espas sa pou tout moun k ap fè rechèch apati de chanèl nou an, k ap gad videyo nou, kapab wè enfòmasyon ke ou vle veyikile an, ou ka kontakte nou si w ta vle pase yon piblisite sou chanèl nou an. Nou pa gen pwoblèm avè w pou sa. Mwen gen anpil, anpil chanèl YouTube. Tout ka pase piblisite pou ou. Ok, finalman, nou wè la, sa se sou chanèl ke mwen gen, sa se yon patnè Senmak ki se Wilson, e Wilson Desamore, n ap gade se pibli, li pibliye kontni evanjelik, e m panse si ke nou ta bezwen ale sou chanèl yon moun ki pibliye kontni evanjelik, nou ka tcheke l, nou wè chanèl mwen la 76 000 konbyen views. E finalman, kounye a, n ap sòti. M fin montre nou. Mwen gen yon lòt chanèl ki se Tekwa 12 ki veyikile kontni enfòmatik. Yon lòt fwa nan yon lòt videyo, n ap rankontre. Babay, tchaw tchaw. Se la nou mete fen nan ti videyo sa..